Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, jodi a fè 9 lane depi yon gwo tranblemanntè te pase nan peyi a. Sa te simen anpil dèy ak dezolasyon. Nou te pèdi pitit, manman, papa, sè, frè, tonton, matant, kouzen, kouzin ak zanmi. Ayiti te fè anpil defisi ekonomik ak sosyal. Nou p ap janm bliye jou sa a. Nou p ap janm bliye moun sa yo ki te chè pou nou anpil, men ki te pati twò vit, ki te pati nan move kondisyon. 12 janvye 2010, se te yon gwo frap nou te pran nan men lanati. Pèsonn pa te paye. Anyen pa te paye. Palè nasyonal la, ki se yonn nan pi gwo senbòl Leta, tonbe. Palman, Palè jistis, anpil gwo batiman piblik ak prive efondre. Nou te mete men ansanm. Nou te fè yon gwo chèn solidarite ki te soude nou yonn ak lòt. Se sa ki te pèmèt nou kanpe djanm nan moman kote nou pa t gen anpil lespwa. Nan okazyon sa a, mwen gen yon panse ak yon mo espesyal pou chak Ayisyen, chak Ayisyèn ki jou sa a te bliye tèt yo pou yo te panse ak yon lòt. Gen anpil nan nou ki la jodi a, se paske yon fanmi, yon kamarad, yon vwazen, yon kòlèg, yon etranje te kanpe rantre anba dekonb alòske tè a te kontinye ap souke pou fouye, pafwa ak men l, riske lavi l pou sove lavi pa nou. N ap pwofite moman sa a pou n salye zanmi nou nan kominote entènasyonal la ki te fè gwo jefò solidarite avèk nou. 12 janvye 2010, nou te montre lemonn antye nou se yon gwo pèp. 12 janvye 2010, deviz nou, L'union fait la force, te pi gwo repons nou te ka bay lanati. Pandan mwen menm ak tout lòt ofisyèl Leta yo ap koube nou byen ba devan memwa moun ki mouri yo, pandan n ap salye moun ki andikape yo ak tout fanmi sa yo ki nan dèy, pi bon jès nou ka fè pou selebre lavi yo, se korije fason nou konstwi, fason nou trete espas n ap viv yo, fason nou jere moun tout kote nan peyi a. Nan mwa oktòb ki sot pase la, yon tranblemanntè te frape depatman Nò, Nòdwès ak Latibonit. Se te yon rapèl pou fè nou sonje, pou n pa janm bliye, n ap viv nan yon peyi ki ekspoze ak tout kalite malè. N ap kontinye ranfòse estrikti repons ki egziste yo, prepare bon jan plan jesyon risk ak dezas epi mete an plas estrikti kote ki pa genyen yo. Jodi 12 janvye 2019 sa, se moman pou n salye memwa tout moun ki mouri yo, pou n gen yon panse espesyal pou sa ki te blese yo, sa ki pa janm retabli nan lespri yo, ak moun ki andikape yo. M ap envite tout moun, tout Ayisyen, Ayisyèn, patriyòt, sitwayen ak sitwayèn angaje, pou nou mete men pou n konstwi Ayiti ansanm. Ayiti nou reve a. Viv solidarite yonn ak lòt. Viv yon Ayiti miyò pou tout Ayisyen ak Ayisyèn. Viv pèp ayisyen. Viv Ayiti.